Ana? Kiyès Bon, mwen menm tout jounen w gon Ana, w Ana, w pral wè cheri. An men, fò mizik mwen ye tou. Fò m al wè l. Jodi w pa al nan travay pou nou chita, pou nou fè ti pale, Non, m pral ba l yon ti moman la, m pral ba l yon ti Ou pral ba l yon ti, tout jounen w gon Ana, w Ana, tout jounen w gon Ana. M ap tounen tousuit. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya. M ap tann ou kounya. Ok, m ap vini. Pa gen pwoblèm. M vini, m kite pale manje a pare. Ki manje sa? Ou pa fè manje kite m mare w. Mwen sa tout jounen nan kay la, w Ana, w Ana, w Ana, w Ana san rete, tout jounen w Ana, hein, moun nan pa al nan travay se jodi a, pou l fè ti chita, pou l pale ansanm avè m, li gon vire tounen tout jounen, w Ana, w Ana, m konn sa m ap fè pou li, m konn sa m ap fè pou li, m konn sa m ap prepare pou li. Paske se manman Ana ki genyen l konsa tanzantan, tanzantan, li gon kay Ana, li di m li pa avèk fi a ankò, tanzantan li gon kay Ana pou l ale, dekwa pou l ka wè manman Ana, mwen menm m konn sa m ap fè pou li, li pa bezwen pè. Oh mezanmi kote pitit mwen an ye? Apa Ana al lekòl li pa janm vini. Depi maten Ana al nan inivèsite li pa tounen. Ban mwen ban mwen rele l pou m wè kote li ye paske lari a pa tèlman bon. Oh men pitit mwen an pandan m pral rele l la men li rive. Oh Manmi! Bebe! Manmi! Mwen la cheri kòman w ye? Kòman jounen an te ye pou ou bebe? Trè byen wi manmi. Ou konn sa fè m fè tout tan sa manmi? Cheri. Ban m ba w zen manmi, pandan m al nan inivèsite a, lè m rive deyò a, pandan m prale m tande yon moun di Ana, Ana! Lè m reponn, lè m gade m wè se yon ti dam ki rele Kati, li siye menm jan ansanm avè m e lè sa l ap rakonte m papa m se papa l. Oh! M sezi. Kòman sa? Papa w se papa l? Wi, li di. Non, m pa kwè sa poutèt papa w te di m konsa, li gen yon fi ansanm avè l, men li pa t di m li te gen timoun. M pa kwè sa. Manmi m tèlman sezi. Ah manmi papa m genlè pa manti. Papa m gen pitit deyò wi manmi. Ebyen pa enkyete w cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, m ap tann papa w vini pou l ban m esplikasyon de sa. Ebyen ok manmi m al chanje m lè l vini wa regle bagay sa. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm non, pa bay tèt ou pwoblèm. Ebyen ok manmi. Paske mwen menm, mwen m pa ka konprann bagay sa. Kòman misye fè li gen lòt pitit li pa t janm di m sa? Pou se kounya Ana ap konnen li gen lòt sè, kòman bagay sa pral ye la? Kòman m pral kanpe ak Ana? Sa m pral di ak Ana? M ap tann misye vini la pi bon nan kay la. Sa k gen la? Bonswa, bonswa. Ki bougonnen sa? Ki palafye sa cheri? Gen pwoblèm, pwoblèm nan kay la. Sa k gen menm? Pwoblèm. Kòman bagay yo ye? Nou la. E ou k ap ban m pwoblèm nan kay sa menm. Kòman mwen k ap ba w pwoblèm nan cheri? Apa Ana sot nan inivèsite, li pa di m konsa pandan l ap sot nan inivèsite a, li kontre yon ti dam. Ti dam nan di l konsa, li se sè l, yon ti dam ki rele Kati. Li se sè l, li gen menm siyati avè l. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de sa, paske m pa t konnen w te gen pitit ki rele Kati. Bon fi m te avè l deja, ou konprann. M te pale avè w. Konsa w parèt sou mwen, ou fè figi w byen di, ou fè je w byen sèch, konsa w ap vin pale avè m menm. Cheri, poze w, poze w. Non, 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 e pa konsa. M te pale avè w. E pa konsa, nou menm gason sa yo, nou gen sa pou defo menm, ou sipoze pale avè m depi oparavan pou m konprann. Kounya la, m pa t janm di Ana ou te di m ou te gen lòt pitit. Kòman m pral pran bagay sa la, kòman m pral di Ana bagay sa la, kòman m pral parèt devan Ana? Antoulèka, ou konnen kòman m pral di Ana ou te gen lòt pitit, kòman m pral jere ka sa, mwen menm frè m nan m pa konn anyen. Paske, nou pa, ou pa sipoze bay manti nan eta sa, nou menm gason ayisyen nou gen sa pou defo menm. Nou gen sa pou defo menm, mwen pa dakò non, ni m pa dakò. Kounya la, kounya la di ke ou gen pitit, ou gen de pitit, kounya la madanm ou pral kale kòl sou mwen la, paske li gen de pitit, pral fè kòz li anlè m la, mwen menm ou konnen m pap pran sa nan men. M pap pran sa nan men l, ou konnen m, ou konnen m. Ou konnen m. M pap dakò non. Èske m pa pwomèt ou m pap janm bay Lè Ana vin la, kòm Ana al chanje l la pou l vin la, lè Ana parèt la ou menm w a bay yon esplikasyon, w a pale kòman bagay yo ye. Paske mwen menm mwen m pa ka kenbe bagay sa pou kò m mwen menm. Ah cheri, poze. Mwen menm non. Èske m pa pwomèt ou m pap janm bay lòt fanm? M pa nan poze, m pa nan poze. Depi sou sa w di m nan la, depi sou manti sa w ban mwen an la, kòman m pral fè kwè w nan kèlkeswa bagay li te ka ye a, èske m pral kwè w? M pap janm kwè w paske w kòmanse ban m manti. Anben jan w fache la, jan w pa renmen mari w ankò? La pa gen bagay renmen, m renmen w se vre. M renmen w se vre, men la, non, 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 m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Ou konnen mari w renmen w. M pa dakò, m pa dakò. Oh, bebe, oh, Ana chérie. Oh, tout à fait. Kòman w ye, ma fille? M anfòm, papi. Papi, m pa zanmi w non. Sa k ap pase menm? Poukisa? Mezanmi papi, e pa pandan m al lekòl lan m wè yon ti dam ki rele Kati, li rele m e lè sa l ap di m konsa, e ou t papa l, ou pa t janm di m sa papi. Non, m te gen dwa potko, m te gen dwa ap tann pou nou jis gen plis konprann pou nou ka fè nou fè konesans. Non papi, nan laj nou rive la, ou pa ka ap di konsa w t ap tann nou gen plis konesans. L ap bay manti la. Nou pa bebe ankò. E si m te rive nou nan menm inivèsite, e si m te rive goumen ansanm avè l, m te fè l yon lòt bagay ki mal, m pa t ap menm konnen e sè m li ye. Se ou pa rekonèt li, men li rekonèt ou. Ebyen konsa w te ka fè l fè m yon mal tou papi, m pa renmen sa. Sa p ap rive. M te gen pou m te fè nou fè konesans, pou m fè nou rekonèt, pou m vin avè yo la, pou nou rekonèt yo menm. Jan de bagay sa pa bon. Potko fè sa. Kòm nou dekouvri sa avan, avan moman an, men pa bay tèt nou pwoblèm pou sa. Hey, èske nou pa renmen papi a? Hey! Ana pran avè w, Ana pran avè w. Papi, papi, m pa renmen sa, papi. Bay papa w ti bo. Bay papa w ti bo. La, li gentan, li gentan dous. Non, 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 pa bay sa, pa bay sa. Bon, nou vin ban nou verite, nou bay. Se gad de bèl fanm gen nan yon kay, mesye. Nan jan kay nou ye, n ap bay tèt nou pwoblèm pou bagay makak, hein? Ebyen, manmi, n ap padone. Ban nou verite a, dja n padone w, men m p ap repran sa nan men w ankò non, m pa dakò, m pa dakò. Ni m p ap dakò nan men w ankò. Ebyen, oke, papi, m leve pou ka pale ansanm avèk manmi. M ap rele w pita. Ok? Bon cheri, m ta manje yon ti bagay la, sa w kite pou mari w la, ou pa fè manje la isi. M te prepare yon ti bagay kite pou w nan kwizin nan la wi. Antouka, m manje ansanm a mari w la. Se gad jan madanm mwen fre mesye. Mèsi cheri. Chet! Ooh, alon madanm Bondye ban mwen. Se medam yo dekouvri mesye. Gad, m ta sal an san nèt. M oblije ba yo verite. Wi. Se kiyès? Jenny. Oh, ma bòmè. Manman cheri. Oh, kijan cheri? Manman gen ou menm. E m pa wè w menm. Mwen pou di m pa wè w lage m. M pa wè w. Sa fi a gen lage m konsa? Cheri, mwen pou di m pa wè w. Paske m pa gen kontwòl ou. M pa gen kontwòl ou semèn sa non. Ou konnen jan bagay yo ye. M pa gen kontwòl ou. Dakò cheri. Fò di m sa k genyen. Paske m pa gen kontwòl ou menm menm menm. Semèn sa ou frèt avè m. Ou konnen jan bagay yo ye cheri. Ou konnen jan bagay yo ye. M pa wè w menm. Ou kache m pa wè w menm. M kache? Sa k genyen fò m konnen wi. Paske pa konsa m konnen. Pa konnen pa m non, pa konsa m konnen. Pa gen anyen serye cheri, pa gen anyen serye. Ou konnen si te gen bagay serye m t ap di w. Epi anvan yè m gon ti bagay pou m esplike w, m pa janm wè w, m panse w t ap vini bò isi a m pa janm wè w. Kijan w ye menm? Anfòm chouchou. Di m non, sa k gen la? An, pitit, ou pa mande m pou konpa w. Ah, m konnen la, m konnen mouche sa pa m p ap dòmi. E pa de dòmi. Mouche sa pitit isi a la, tout jounen. E m sonje m t ap pale w de yon ti pitit li, yon ti dam li gen deyò, li te fè deyò ansanm avèk yon lòt dam. Non, ou potko di sa non. E pa m t ap esplike sa? Anben nèg sa pitit li gen yon dam deyò, li fè yon pitit ansanm avè l, chak tan l leve, se kay Ana, m tande pitit la rele Ana, se kay Ana, kay Ana, kay Ana, epi poutan se avèk fi a l ap rankontre yo ban m nouvèl li, tout sa k ap pase deyò a. Sa w di m la? M pa konn kisa pou m fè makomè kòm ou menm se yon fanm entèlijan w ye m konnen kiyès ou ye, m te vle pale sa ansanm avè w pou ta ban m yon ti konsèy pou m wè kisa pou m fè ansanm avèk fi sa. M sezi wi. M lage sa nan men w pou ban m kisa pou m fè avèk la se gade dja m pa konn sa pou m fè w ankò. Se tèt mwen k ap eklate isi avèk bagay sa. Se kòmsi fi a konnen li gen madanm. Fi a konnen li gen madanm. Li fè pitit la ansanm avè l deyò. Kounye a la mwen menm m pa t konnen se avan yè la l ap esplike m bagay la. Ou konnen dja depi moun nan gentan gen pitit ou pa bezwen ou pa ka al nan ba l tèt pawòl ankò dja l gentan di w li gen pitit li. M oblije m vag sa. Manzè pa bon. Pou manzè konnen li gen. dakò vin antre tèt li la? Men sa n ap fè cheri, men sa n ap fè. M pral ba w nimewo la, met fanm sou ou pou regle sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen cheri m pa p rete non, m pral fè yon ti tèt transfè la. Ok. M byen kontan wè ou. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Fò nou wè wi, m konnen toutan m p ap vin lakay ou men m p ap deplase pou al wè mwen. Non, m konnen kòmè n ap wè, n ap wè, pa gen pwoblèm kòmè n ap wè, ou konnen. Dakò chouchou. Ebyen, n ap pale. M ap tann ou wi kòmè. Dakò. M ap tann ou, m ap pare telefòn mwen, kenenpòt sa k genyen, w a di m. Dakò cheri. Shit, mesye, nou nan baz la la nou frèt. Depi avan yè pa gen anyen k tonbe. Fafane apèn rele m la gen aksyon. Ou konn ki misyon Fafane te di m regle pou li an mesye? Mwen lage an cho mwen, m pap ka ale. Ou wè ou menm menm, m ap ba w fè misyon an. E si w pa fè misyon an, mwen menm w ap jwenn avè m. Wi, nan konnen sa yon ti moman sa m ap fè. Wi, a konnen sa, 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 Ou konnen m pa konn nan jwe kat, ni boul menm. Ou wè sa? Li se manman m, li se papa m. Ou wè kote m ap di w sa la? Si w pa fè aksyon m ba w fè an, mwen m ap fè l sou ou. Bon sa depi w ban m, depi w di m yon bagay ou fini. Kenbe sa nan men w. Ou pral rezoud aksyon an mwen tande. Pa gen pwoblèm bòs la. Yes. Epi sèlman m ap ban m adrès moun nan epi kote m al fè l. Ou gen tout adrès yo nan men w deja. Ou konn kote yo te tire dam nan? Aksyon m te ba w fè deja? Menm kote. Yes. Ay cho. Shit man! Gade kilè l ye manzè pa janm pase men. Mesye bay manzè nouvèl la mesye banm nan lari a paske lari a cho men lari a cho paske m pa ka nan lari men. Bonswa! Kòman w ye madam? Ou menm ki isit ye la la? Nan inivèsite an? Aktyèlman la mwen nan sòt mwen la nan lopital la. Mwen gen dispozisyon bòn nan inivèsite a m ka mennen w lopital la. Avanse. Madam men lopital la, e la ki sou la. Bon, jis m pa konnen bon gen vizit non, m pa konnen, men jis pou lopital la fè pou w konnen te wè pitit ou. Oh, ebyen, bon, m pa tann, paske m nan m ap fè, m pa ka tann non, m pa ka tann. Ah, degaje w, m gen tan pou m okipe w deja, an dwe pitit ou madanm, men lari a cho men ba la non.